Èske w te konnen ou ka itilize fonksyonalite pwofesyonèl nan CapCut yo gratis epi legalman? Oh! Talè, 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 John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Kanpe nan tèt 30 lan, ou sou bon chèn nan la, ann avanse. Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi nou Dany Show. Jodi a mwen pote yon gwo astis pou moun ki renmen fè montaj videyo ak CapCut yo. Nou tout konnen CapCut se youn nan pi gwo aplikasyon pou edite videyo. Men, anpil fonksyonalite ladan l mande pou ou peye oswa gen yon abònman CapCut Pro. Men kounya, M pral montre nou yon fason totalman gratis epi legal, epi tou ki senp pou nou kapab itilize kèk nan fonksyonalite sa yo san nou pa bezwen peye yon goud. Dizon n ap kapab itilize tout fonksyonalite yo. Rete gade tout videyo a nèt paske sa ka sove nou anpil lajan epi pou fè videyo nou yo vin pi pwofesyonèl. Ann ale m pral ale sou ekran laptop mwen ansanm avèk nou pou montre nou kòman pou nou fè sa. Premyeman, w ap bezwen chanje lokalizasyon kote w ap mete fichye w ap anrejistre yo. Pou fè sa, w ap just vini isit anlè adwat nan paramèt, epi w ap peze sou paramèt. Ok, w ap vini nan kote w make anrejistre sou. W ap just chanje lokalizasyon kote w ap mete fichye yo. W ap mete l nan yon lye si kote w konnen w ka jwenn li. Dabò w ap just vini, w ap vini sou telechajman. Kòm mwen, m wè m gentan gen l la deja, CapCut Draft. W ap just mete li, w ap seleksyone l nan folder sa w konnen w ap jwenn li fasil la. Mwen, kòm mwen m gen l deja, mwen pa mete l. Ok, vwala. Lè w fini, w ap annik fè anrejistre. Sa sèlman. Lè w fini kounya, nou pral fè yon pwojè. N ap eseye kreye yon pwojè. M ap kreye yon pwojè, ban m enpòte, ban m chwazi yon videyo ke, ban m chwazi, paske sa se yon pwojè m fè dènyeman la, li sou chanèl YouTube mwen an. Nou ka al gade pwojè sa, men li afiche nan lyen anlè a. Ok, ban m mete l sou timeline lan. Vwala, sa se pwojè, pwojè sa nou pral. Nan zòrèy li, aparamman. Nou pral itilize kèk fonksyonalite ki peyan ladan l. So, m pa bezwen, m pa bezwen fè li, fè videyo a twò long. M koupe ladan l. Ok, rakousi klavye an se A, depi w peze A, ou jwenn jilèt lan, ou peze, ou peze B, ou jwenn jilèt lan, ou peze A, ou retire l. Ok, ban m fè yon ti ouvri. Ok. Hello guys, kòman? Vwala, kounya la, sa m ta dwe mete ki peyan, ban m ajoute, m ajoute yon lòt ti bagay ankò pou m ka, e, ok, ban m pran, èske sa p ap twò long? M pa vle fè videyo a pou l twò long pou, pou ekspòte a pa pran twòp tan pou nou. Ok, ban m koupe tou, m fè B, m koupe la, epi m efase. Vwala, e ban m fè kèk ti chema ladan, kòmsi pou ka gen rantre sòti, rantre sòti, rantre sòti. Yon fason pou lè m ap mete efè yo, m p ap fè l twò long tou. Ok, A, m ap efase sa. M efase sa pou m ka rann li pi kout. Ok, videyo a pa twò long. Vwala, kounya la, ban m etire sa. M siprime sa. Mwen siprime sa. Ok. E m ap, m ap, m ap, m ap. Ban m retire tout son yo. Èske nan, m ap desann tout volim yo a 0. Epi pou m ka mete yon mizik nan mizik ki peyan yo. Ok, vwala, videyo m lan pa gen son la. Kounya la, nou prale nan son. Son. M ap chwazi yon mizik ki m wè ki peyan. Ok, wè tankou sa, li peyan. Ok, mizik sa peyan. M itilize l la. Ban m fè B pou m ka koupe ladan l. Ok. Ok, mizik sa a se yon mizik ki peyan li ye. Men sa m ap fè kounya. Ban m ajoute lòt, lòt ti bagay ankò, tankou stickers ki di abòne. Yon fason, yon fason pou nou ka, pou nou ka si ke astis lan mache, m oblije. Ok, nou wè sa a, li, li, li pa gratis, paske depi w wè ti boul sa a, ti bagay dyaman sa a bò kote l lan, li pa gratis. Ok, ou sipoze peye pou itilize l. Mwen menm, m ap montre nou, mwen mete l la. Vwala. E atansyon, atansyon, kontwòl Z pou anile. Ok. Pran san nou gade tout videyo a, gade tout videyo a pou nou ka. Pou nou ka konprann byen, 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 byen. Ok, lòske m fin fè tout sa yo, ban m wè si m ap ajoute ti efè. Ajoute kèk efè ki peyan, tankou sa peyan, menm ke nou pa bezwen yo, kòmsi se pa yon bon bagay n ap fè, se jis yon esè m vle pou nou ka konfime sa m di nou. Ok, sa li peyan. Ok, sa li peyan tou, men dyaman bò kote l, ann pran sa. Vwala. Ban m depoze l sou sa la. Ok, ann wè. Ok, cheri. Sa m, bon, m gentan mete twòp bagay la wi. Èske n bezwen m mete toujou? Hein? Hein? Se pou m moutre nou ou ka itilize valè ke w vle. Ok, sa a li peyan. Ban m pran sa tou. Ok, ban m pran sa. Se pou m moutre nou ou ka itilize valè ke ou menm ou vle. Paske astis lan li mache. Ok guys. Ok, m kite l nan mitan. M fè l fini nèt. M kite l la konsa. Se yon fason pou nou ka konfime. Kounye a, kisa n ap fè? Ban m moutre nou. Ou wè lè w fè ekspòte, ou wè la, li di w pa ka ekspòte l. Ou wè, retwo a ledisyon, la yo di w pou kapab ekspòte l, fò w pwofite de rediksyon yo. Ok? Obtient et économise 5.6% pour débloquer ces fonctionnalités. Ou wè la, m pa ka itilize l. Kounye a, kisa w fè? Ann soti. N ap retounen a ledisyon. Kounye a, n ap vini nan pwojè a. Timeline nan, nou fè l pi piti nèt, yon fason pou nou ka seleksyone tout pwojè a. Ok? Nou seleksyone tout pwojè a nèt. Vwala. Lè w fin seleksyone l, w ap fè yon klik dwat. Epi, w ap vini nan kreye un clip combiné. Ou peze sou li. La kounye a wè pwojè a li vin redwi an en sèl. Ok, wè, pwojè a vin redwi an en sèl. Kounye a la, men kisa w fè. W ap fè yon klik dwat ankò sou pwojè a. Epi w ap vini sou prétraiter le clip combiné sous projet. Ou just peze sou li. Epi anlè a la, l ap ekspòte. W ap just tann li ekspòte. Ok, epi tann mwen m ap montre w ki kote w pral jwenn li sou laptop ou la. Guys, abone avèk chanèl lan, silteplè. Abone, abone, like videyo yo, e kite yon kòmantè, di m mèsi, remèsye m pou astis lan. Vwala, li fini la. Kounye a, une fois terminé, ann al gade e nan folder a. CapCut Draft, n ap ouvri l. Ok, ann al gade non, ann al gade non ki nan pwojè a. Atansyon, se 08 31 2. 08 31 2, vwala, men ni non sa la. N ap retounen, n ap vini nan 08 31 2. Men ni nou ouvri l. Epi, n ap just vini yon kote ki make resous. N ap ouvri resous. Epi, n ap vini nan combination. N ap ouvri combination. Epi, ban m mete afiche grand icône. Ok, men pwojè a. La nou ekspòte li avèk tout bagay yo nèt. Atansyon, m koupe son videyo a nan montaj videyo a paske nou konnen m pral mete l sou YouTube. Pou evite dwa dotè, m oblije, son sa yo, gen dwa gen dwa dotè sou yo, m oblije koupe son an. Men son an li nan videyo a, ok?